Kòman yo fè yon intro pou chanèl ou. Yon intro pou chanèl ou, li vrèman enpòtan lè w gen yon intro espesyal pou chanèl ou. Jodi a ou pral aprann kòman yo fè yon intro pwofesyonèl pou chanèl ou a. Ann ale nan videyo a. Nou nan ekran telefòn nan pou m kapab montre nou e pou kòman pou n fè intro a. Intro sa n ap bezwen 2 aplikasyon pou n fè l. Pou n kapab byen fè l. E 2 aplikasyon sa yo p ap bay okenn pwoblèm sou chanèl nou an. Se 2 aplikasyon ou itilize gratis ti cheri. Ok, youn rele Canva, lòt la rele CapCut. W ap jwenn yo sou Play Store. Ann ale pou n wè. Ale sou Play Store, w ap jis ekri Canva. Wè, li tou parèt. Ok? Annik ouvri l, epi sa w tande a, baton. Kounye a la, lè w parèt sou li, l ap parèt konsa sou pa w la. L ap parèt konsa sou pa w la. Ok? Konsa w ap jwenn li sou pa w la. Kounye a la, w ap peze sin plis lan. Epi kounye a la, w ap peze tamanho personalizado. Kounye a la, li mande w lajè ekran YouTube avèk wotè. Lajè ekran YouTube se 1920, epi wotè a se 1080. L ap tou make, w ap jis klike ladan l. Kounye a la, wè, li ba w yon valè videyo. Ok, li ba w yon valè videyo. Kisa li? Kounye a, w ap jis klike sou nenpòt videyo. N ap klike sou sa. Ok, nou klike sou li. Ok, kounye a la, kisa li ba ou la? Kounye a la, ou ka efase tout sa ki nan ekran sa yo, enton pou mete pa ou. Ok, w ap wè, m pral efase tout sa. Pou efase yo, ou jis klike sou yo. Pa egzanp, m ap klike sou foto patnè sa pou m efase l. Wè? Wè? M ap klike sou foto lòt patnè sa ki a kamera a pou m efase l. Klike sou li, epi w ap wè anba telefòn nan, yon kote ki make efase, pa m nan make excluir, enton pa w la li menm l ap make efase. Excluir, ok. Kounye a m ap efase sa k ekri yo pou m kapab ekri pa m. Menm bagay. Wè, m ap efase sa toujou. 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 M ap efase sa. Ok? Kounye a la, pou ekri non w nan intro a, w ap jis klike sou sin plis agoch la. Epi w ale anba telefòn nan la, wè, w ap wè l make tèks. Epi w ap wè l make tit, kote t make título a. Epi w ap ekri non. Byen rapid pou videyo a pa long, m jis ekri Jean. Ok? Kounye a la, la, si w bezwen non parèt pi gwo, wè. Ok? W ap wè l kote l make tamanho. Pa egzanp, si w bezwen non parèt pi gwo, wè. M fè l parèt pi gwo. Si w bezwen chanje koulè a, wè kote t make A epi kò a, epi w klike sou li, wè l ba w valè koulè, wè. M bezwen fè l wouj, wè. Tout se koulè. Tout se koulè. Tout se koulè. Ok? M kite sa. E si w bezwen, tout sa yo se opsyon. Ou menm itilize l jan w vle a. Ok? Kounye a la, si w bezwen, m ap montre nou sa k pi enpòtan yo. Si w bezwen mete foto w, w ale nan sin plis lan toujou. Epi w ale nan anba la, kote k make upload. Ok? Peze l, apre sa, fazer upload pou al pran foto a ki sou galeri w. Mwen menm m tou gen foto l, m ap pran nenpòt la. Pou videyo a pa long, m pran sa. Ok? Wè li? Men, peze dwèt ou sou foto a epi pou w kapab bouje l, wè. M ka mete l konsa, mete l konsa, mete l agoch, mete l anlè, mete l devan, ou mete l kote ou vle. Ok, mete l konsa. Ok, mete l konsa. Apre sa, w ap peze ti flèch anlè a pou w kapab telechaje foto a. Ok, pou w kapab telechaje foto a. Apre sa, pou al sou lòt aplikasyon. Wè, nou telechaje l. Ok, ou make salva, epi w ap voye l sou, epi w ap voye l sou galeri w. Ou wè kote l make baixar, telechaje. Wè, l ap telechaje la. Bon, kounye a la, nou prale sou lòt aplikasyon an. Bon, kounye a nou pral fè menm bagay la nou te fè pou Canva. Ok, menm sa m te montre nou fè pou sou Canva, se prèske menm bagay la ou pral fè sou CapCut. CapCut, w ap sèlman klike sou Play Store, w ale nan ba de rechèch la, ou ekri CapCut. Ok? Epi baton dans la classe. Ok? Mwen menm m te tou genyen l, m ap klike sou li, mwen menm m pral chache l sou telefòn mwen. Men ni, CapCut. Kounye a la, ok? Men, kounye a la, w ap klike sou nouvo projeto. Gwo sin plis sa, ou wè gwo ekran sa, men, m klike sou li. Kounye a la, timoun, kounye a la, e sa nou te prepare sou Canva, videyo nou te fè, m te mete foto, m ekri non m nan, enton se li nou pral pran. Men ni la, m te mete menm nan babin mwen foto sa m te pran, men ni, epi kounye a ou klike sou li, apre sa ou pral klike sou adicionar. Men ni. Wè, tout sa yo se opsyon, timoun. M pap ka rete pou m montre nou tout opsyon sa yo, enton m ap jis ba nou sa k pi enpòtan yo. Ok? Kounye a, kisa w pral fè? Pou mete son, w ap klike sou audio. Oubyen ou klike sou adicionar audio. Wè, men ni la anba, li make audio. Epi wè, li ba ou son. Bon, kounye a la timoun, men ni, sa se tout son ou ka pran gratis. E aplikasyon sa yo pa gen okenn dwa dotè sou yo, se fasil pou itilize yo. Ok, m ap jis chwazi sa. Ok, kounye a pou tande mizik yo, pou wè ki pou chwazi mizik ou renmen an, wè, ou klike sou, m klike sou sa, m klike sou sa, m klike sou sa. Wè, kounye a se premye a mwen menm, premye a m ap pran. Kounye a adwat la, adwat son an, wè, pran sin plis, w ap klike sou li. Wè li? Li gentan sou bagay ou an. Ok? Li gentan sou intro la. Kounye a wè, m ap klike pou li. Bon, kounye a e la m vle pou w prete atansyon. Gen anpil moun ki gen difikilte pou yo koupe yon pati nan videyo, pou yo koupe yon pati nan son, enton se fasil. Kounye a, m bezwen koupe yon pati nan son an, paske son an pi long ke intro a. Ok, kisa m ap fè? Kounye a, w ap klike sou son an. Wè? M klike sou son an. Wè? Wè son an anba? Li anba. Wè? Wè kote liy blan an? Ok, li anba. Kounye a, w ap wè anba telefòn nan, li make dividir. Ok, dividir. W ap klike sou dividir. Kounye a la, ki kote m bezwen koupe? M bezwen koupe sou pati dèyè a. Ok, kounye a la, w ap klike dwèt ou sou pati dèyè a. Ok, kounye a la, ou pa wè? E kounye a, pati devan ap rete, pati dèyè ap efase. Kounye a la, ou ale la, ou pral make excluir, ki vle di efase. Kounye a, ou peze excluir. Sa w tande a baton, wè? Sa w tande a baton, wè? Sa w tande a baton. Kounye a la, kisa w pral fè? Kisa w pral fè? Wè? Men ni la. Wè? Men. Ok. Kounye a la, menm bagay la, m pa vle sa parèt. M pa vle CapCut la parèt. M ap retire l. Kounye a, w klike dwèt ou sou dèyè a. Wè? Klike dwèt mwen. Epi m excluir. Wè, m pa vle l parèt. Wè? Li p ap parèt ankò, timoun. Li dwe kanpe la. Ok? E kounye a, men sa m vle nou fè. M bezwen nou fè yon ti bwòdè. Kounye a la, w ap klike dwèt ou sou ekran kote imaj lan ye a. Kounye a, w p ap klike dwèt ou sou son an non, sou kote imaj la ye a, wè. La. Wè, kounye a la, ann ale. W ap wè gon kote ki make animasyon. W ap klike sou animasyon. Timoun, bon, li gen anpil bagay ladan l, men m ap montre nou sa k pi enpòtan. Kounye a la, w wè gon kote ki make entrada, saída, combinação. Kounye a la, klike sou combinação. Ok? Kounye a la, wè, bon, men. Si m vle l parèt konsa. Ok, si m vle l parèt konsa. Si m vle l parèt konsa. Ok. E si m vle l parèt konsa. Èske nou wè? Ok, li gen anpil, anpil, anpil opsyon. Kounye a la, wè, ann on lòt opsyon ankò. On lòt bagay ankò nou ka fè. M ap klike sou li, epi m make animasyon. Epi m klike sou entrada. Ok? Men youn ankò. Wè? Èske w wè? Plen timoun. Wè? Entrada. Wè? Men youn ankò. Wè? Sa vle di tout se opsyon. Sèlman m ba nou 2 aplikasyon sa yo, al itilize yo. Epi si nou renmen videyo an, like li. Epi pa bliye abòne avèk chanèl la pou n jwenn pi bèl videyo toujou. À la prochaine.